What's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Jodi an m pote yon lòt videyo pou nou la, kote ke nou pral pale de, e ou menm ki poko abòne fè sa, ou menm ki poko pataje yon videyo fè sa. Nou pral pale de Gracia Delva, kote ke gon bagay k ap sikile sou entènèt la, kote ke Gracia Delva ta pran yon 4000 dola nan men yon pwomotè, men li pa mete pye. E pwomotè a di konsa ke l peye Gracia 4000 dola, yo pa jwe. Sa mennen m way back kote Gracia te fè yon mizik nan Zenglen ki te di konsa, BS Production. So, bon m jwe ti kal nan mizik sa pou nou tande. Èske nou la? Èske nou la? Èske nou la? N ap kontinye toujou. L ap plenyen pwomotè sispann fè nou abi. Èske kounya nan sa pwomotè ap di a la, èske se pwomotè a k ap fè djaz la abi or èske se djaz la kounya k ap fè pwomotè yo abi? Ann gade toujou. Paske lè nèg la peye nou lajan nou pa vin jwe, la a pa gen BS Production. So se nou menm k ap fè kaka. Ann ale. Dèfwa n oblije jwe pou repitasyon n pa gache. Si se konsa, ou bay anpil pwoblèm nèg. Ou plenyen e pwomotè yo fè nou fè deplasman, yo pa peye bagay men nou oblije jwe pou repitasyon nou pa kraze. Men lè kounya se pwomotè a ki pran, ki ba nou lajan li, ki depanse kòb li, nou menm nou pa vini, kiyès, ki repitasyon n ap kraze kounya? Se menm repitasyon djaz la ankò nou kraze paske mesye fò nou kapab konprann ke pwomotè a fè kou l kapab li ba nou lajan, l ba n 4000 dola. So si nèg la ba w 4000 dola, nenpòt jan sa ye, si w pa ka debake a full band nan, mennen tèt ou antanke atis ke tout moun renmen, ki se Gracia Delva, fè yon jan pou rive, pou bay nèg la love lan, pou vini, pou sipòte, pou montre l ke, yo, atis, mizisyen m yo pa t ka vini, te gen ti difikilte, men kòm m konnen ou peye lajan, ou fè bagay, m ap prezante tèt mwen san djaz, m ap kenbe 2000 dola, m ap ba w 2000 dola, se konsa biznis fèt. So, ou pa ka plenyen, ou pa ka fè de seri bagay ke, epi kounya la, mesye, bagay la pa fèt konsa, n ap plenyen US Production, BS Production, BS Production, pandan se tan kounya nan moman, se nou menm k ap fè pwomotè yo, sa nou pa t vle pwomotè yo fè nou. Epi n ap plenyen, yo pa book djaz, djaz pa ka book bagay. Men lè nèg la men pran 4000 dola l ba ou, ke l panse w ap fè deplasman, ou pa fè deplasman, ou kraze pwomotè a, ou kraze, paske gon lòt djaz li te ka bay li k ap vini. Gon lòt djaz yo t ap bay li, djaz la t ap fè deplasman. Lè nou konnen nou pa ka fè deplasman sa yo, pa pran kòb nèg la. Ke si se verite misye ap pale de Gracia Delva, Gracia, lè nou konnen nou pa ka fè deplasman, pa pran kòb pwomotè yo. Paske lè konsa mesye, kounye a lè kòb lan fin antre nan men w, li parèt di, li parèt difisil pou nou remèt lajan. Bagay yo pa konsa mesye, fò nou respekte. Menm jan nou pa vle pwomotè yo maltrete nou, fòk nou pa maltrete pwomotè yo antanke yon atis. Antanke yon moun ki gen yon limyè sou nou, e pwomotè yo bezwen nou, nou menm nou bezwen pwomotè yo, paske fò yo book nou, fò nèg la pran w l ap mennen w nan sid lan pou al jwe, pou fè deplasman. Ou pa ka ap fè kraze pwomotè a nan eta sa. E pa bliye, nou menm ankò fè mizik BS Production, pwomotè ap fè nou fè deplasman, yo pa peye nou. Ou konprann sa m ap di w lan? So, mesye, pa fè bagay yo konsa. Kijan nou menm nou kapab konprann koze sa? Kisa nou wè ki pase? M al jwe yon ti kal nan videyo a tou piti kote pwomotè a ap pale, li di ke Gracia, lè y ap rele l, li pa reponn, li bay pawòl kenbe. Ann ale. Èske w wè sa k rive frè m sou konsyans ou? Misye pa janm li mesaj mwen. Misye pral li mesaj yo anviwon 5 janvye. Aprè 3 jou. Atis, chantè e senatè Gracia Delva. Byen si. E misye pral li mesaj mwen anviwon 5 janvye. Misye li mesaj lan, misye di mwen e pa gen pwoblèm ke l ap jere sa. M pa gen pwoblèm. Kòm m pa t gen kontra avèk Wadner, men sof ke misye te voye nimewo dola e nimewo goud Wadner pou m te fè depo. E l te voye yon sèten de Widnor Félix tou pou m te fè depo pou li. Alòske w ap wè tout prèv yo la, m voye yo ba ou tou. Donk, lè sa rive, mwen di misye, ebyen, nòmalman frè m, m oblije, ou oblije remèt mwen kòb la. Lepoukwa ou fè Jouvenceau de Jacmel sa a, ou pwograme avèk li pou vin jwe pou li 2 fwa, ou pa vini. Donk, e moun Sidès pa kwè nan ou ankò, remèt mwen kòb mwen. Li di m pa gen pwoblèm, ke l ap remèt mwen kòb lan. Y ap ban m pawòl, y ap ban m pawòl, l ap ban m pawòl. Kòb, konbyen kòb konsa l te dwe ba ou? 4000 dola US. 4000 dola US. 4000 dola. Ke m deja te vèse misye, m di l pou l remèt mwen kòb la bak. Li di m ke l ap ban m kòb lan. Pawòl, sa pawòl vle di ki? Ok, so, se, sa nou tande a se yon kesyon de kòmsi Gracia Delva pran 4000 dola pou l al jwe nan Sid, li pa ale, li pa t fè deplasman. So, kisa nou panse ki fè Gracia Delva, nan mesaj misye di konsa, Gracia Delva te di l konsa, ke li pa, li p ap ka vini, chofè l pa sesi, chofè l pa sela, se sa k fè ke li pa t ka mete pye. So, nan sans sa, mesye, bagay sa fè anpil pale anpil Ayiti, kote ke atis ap pran kòb, yo afiche yo, nèg yo pa al jwe. Bon, mwen, m pa panse Gracia Delva se yon jan de atis sa yo pou yon moun ki nan industry mizik la lontan, kòmsi ki pral pran kòb moun e ki pa peye, ki touche kòb moun yo epi ki pa al jwe. Tankou jan m di nou an, ou pa ka pran lajan pwomotè a pou w pa fè deplasman. Sa a pa fè sans, m pa ladan l, m pa dakò l, li pa fè sans okenn, okenn jan. Fò gen prensip mesye, fò gen prensip nan biznis lan. Si w pran 4000 dola pwomotè a, ou sipoze fè deplasman. Ou menm k ap gade videyo sa, si w dakò avè m, fè yon kòment, ann wè kijan sa ye. Mwen menm m te la ankò, m pa la ankò. E gade, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa pran lajan pwomotè yo pou nou pa fè deplasman. Krik! Pa!